Èske tout moun gen dwa jije? M pral esplike w. Bonjou, bonswa entènèt. Kòman nou ye? Frè m ak sè m yo, mwen menm anfòm, mwen espere ke nou tout k ap gade m, k ap tande m, mwen espere ke Lesenyè fè nou gras, nou kapab toujou avanse, toujou kenbe lin nou, pou nou toujou avanse pou la glwa de Dye. Que le Seigneur vous bénisse. Nou gen yon sijè ke nou t ap debat depi avanyè, nou mande w anpil eskiz, ou menm ki te gen chans gade premye videyo ke nou te poste pou ou a, nan Matye chapit 7, vèsè premye, ki di, Ne jugez point, afin que vous ne soyez point jugés. Pa jije moun pou moun pa jije w. Nou te ede w konprann kèk bagay. Ou menm ki pa t gen chans gade premye videyo a, nou swete w retounen al gade l nan videyo sa nou pral poste a pou w kapab plis konprann li. Nou pral wè jodi a nan menm Matye chapit 7 vèsè 3, se la ke nou pral debat. Nou te wè vèsè premye avèk ou nan semèn pase. Nou te manyen yon bagay nan vèsè 2 a, nou te ede w konprann. E mentenan, nou pral pran vèsè 3 avèk ou pou la glwa de Dye. Nou swete ke ou rete gade videyo a jiskaske l fini pou w kapab konprann plis bagay. N ap pran yon kout poz, n ap retounen kounye a. Ann ale, ban m lanmen w sèlman. Nou pa pè. Oh, oh, gade. Ann ale. Frè m ak sè m yo, ann ouvri Bib nou ansanm nan Matye chapit 7, vèsè 3. Nan Matye chapit 7 vèsè 3, nan premye videyo nou te poze a, nan vèsè premye a, li di pa jije moun pou moun pa jije ou. Nan vèsè 2 a, li di mezi ke ou mezire pou jije moun nan, se menm mezi a ke y ap mezire ou tou. Nou pral ede w konprann yon bagay. Nan vèsè 2 a, n ap manyen vèsè 3, men n ap ede w konprann yon ti bagay nan vèsè 2 a. Nan vèsè 2 a di, Mezi ou mezire moun nan e mezi y ap mezire w. Nou te pran yon egzanp ansanm avèk ou, petèt ou menm ou gen dwa pran yon lòt egzanp ki pi sanblab avèk li. Men nou menm nou pral pran yon egzanp avèk nou pou nou kapab ede w konprann menm mezi a kòman l fonksyone. Pa bliye, an nou di yon bagay. Ou gen dwa obsève yon moun pou yon bagay ke ou pa vle moun nan fè. A midi, jodi a la, ou pa vle moun nan fè l, ou di moun nan pa fè l. Ok, pandan w di moun nan pa fè l la, ou fè l wont devan plizyè moun, epi ou menm, ou kenbe. Pran pòz ou bon, ou pran pòz ou sensè. Ou ta rele l akote, ou ta rele l a de. Non, ou pale avè l devan piblik. Ann avanse, ou fè l wont, pa gen pwoblèm pou sa. Ou menm, si te ou menm, ou pa t ap fè l. E sa w met nan panse w. Nou pral ede w konprann. Menm mezi ou mezire moun nan, menm mezi y ap mezire w. A midi, jodi a, ou fè l wont an piblik, devan tout moun. Ou ta rele l akote, frè m. Ou ta rele l akote, sè m. Ou pa t sipoze fè l konsa. Ou mezire l. Nou pral ede w konprann. Demen si Dye vle, oubyen apre yon semèn, oubyen apre yon mwa, moun nan li menm, sa ke ou te obsève l devan tout moun, ou te fè l wont pou l pa fè a, ou menm ou vin bliye, menm kou a rive w tou, nan menm lè a, nan menm ti kote a. Ou wè li? M te fè w wont an piblik devan plizyè moun pou yon bagay m te obsève w mwen menm m pa t ap fè l, men jodi a se li menm tè. E menm mezi a sa. Donk pa eseye e mezire yon moun nan yon mezi ki negatif, ou menm li kapab mezire w menm jan. Ann eseye yonn konprann lòt. Ann avanse. E pa nan vèsè 2 a nou te ye, nou te dwe konprann sa. E mentnan nou pral manyen vèsè 3 pou ou. Vèsè 3 ki di, Èske tout moun gon dwa jije? Sijè nou, Èske tout moun gon dwa jije? Non. Nou pral ede w konprann kiyès moun ki ka jije. Nan vèsè 3, li di, Poukisa ou wè ti pay ki nan je frè w la, ou menm ou pa wè bout bwa ki nan je w la? Sa sa vle di? Sètadi, si ke m gen yon bout bwa nan zye m, m pa ka wè ti pay ki nan zye frè a, ki nan je sè a. M pa kapab. Pa bliye, lè nou pale de jijman, nou pa pale de kondane. Lè w pale de jijman, ou pa vle di kondane, paske nou menm nou pa gen dwa pou nou kondane pèsòn, men nou menm nou gen dwa pou nou jije. Paske, lè w gen yon bout bwa nan zye w, bout bwa lou nan je w, li prèske bouche je w, ou pa wè pou retire l. Poukisa ou wè ti pay ki nan je frè w la? Bib la di non, li pa ka konsa. Premyeman, gon bagay pou fè. Ou sipoze etire bout bwa ki nan je w la, e lè bout bwa fin soti nan je w, alò ou va wè ti pay ki nan je frè a. Men moun ki ka jije. Moun ki kapab jije, se moun ki pa gen bout bwa nan zye l. Kisa m vle di pa la? Moun ki ka jije yon lòt moun, se yon moun ki dwat, k ap fè efò pou l al nan syèl. Si m nan peche, m ap viv, m gen twa kat fanm, twa kat fi, twa kat gason, m pa ka wè yon lòt ki gen de l ap mennen. m pa ka jije. Bib la di m non m pap ka jije, paske m gon gwo bout bwa nan zye m. Gwo bout bwa, sètadi, m nan vòlè, m nan raketè, m nan mètdam, nan tout kote. Donk, m pa ka wè yon lòt moun ki fèk parèt k ap eseye fè l. M pa ka wè l, mwen menm, avan ke pou m ta fè l, fò m ta dwat, fò m ta mete tout bagay sa yo de kote. Lè m fin mete yo de kote, oke, m pa nan yo ankò. La, m ka wè ou menm ki fè yon bagay negatif, m ka di w non l pa bon. Pa egzanp, w ap toujou wè vòlè toujou ap joure vòlè parèy li. Li pa posib. Kite sa w genyen avan, lè w fin kite l, alò ou ka wè yon lòt k ap mennen yon vi ki pa kòrèk. Ann avanse. Ou gen bout bwa nan zye w, kòman w fè wè ti pay ki nan je frè a? Kòman w fè wè ti pay ki nan je sè a? Ou menm, w ap mache. Pa vre? W ap mache. Tout moun ap fè sin sou ou. Poukisa? Paske ou marye, epi ou gen twa kat fi. Ou djak legliz, ou pastè, dam misyonè, w ap mennen de twa. Poukisa lòt la li menm w ap veye l ki nan peche, w ap jije l, ou pa ka jije. Bib la di non moun konsa pa ka jije. Moun konsa pa kapab. Moun ki ka jije a se yon moun ki dwat, se yon moun k ap fè efò pou l avanse, se yon moun k ap fè efò pou l kite tout sa ke ki pa bon yo. Alò lè l fin kite tout, ou ka wè lòt la li menm k ap mennen yon vi ki enkòrèk. E sa ki fè Bib la di nan Matye chapit 7 vèsè 3, li di, kòman ou fè wè ti pay ki nan je frè a, epi ou menm w avè yon gwo bout bwa nan zye w? W avè yon bout bwa nan zye w k ap kloure zye w, ki fè zye w prèske pete, epi ou menm ou wè yon vye ti pay ki nan je frè a. Pa bliye w ap preche levanjil, se vre, w avèk twa kat fi, ou marye, ou divòse, epi ou kapab wè yon lòt li menm k ap viv nan plase w, oubyen ou ka wè yon lòt ki gen de madanm. Ou pa ka jije l, paske ou menm ou fè l. Kòman w fè ou menm marye, divòse, epi w ap veye yon lòt k ap mennen yon vi ki enkòrèk? Ou pa kapab, paske ou menm vi pa w la pa bon. Bib la di ou menm eseye etire bout bwa nan je w avan, lè w fin etire l nan vèsè 4 la, alò ou menm ou ka wè ti pay ki nan je frè a, men fòk ou netwaye pa w la avan. E mete nan.